Si m twò pale espanyòl, m antre nan imigrasyon Sendomeng wi, pou m te ka pran Ayisyen menm wi, de kou. Bon m wè Dominiken pa maltrete nou. Kòmsi mwen menm la, donk m ta antre nan imigrasyon Sendomeng. Ou kwè m fizye nou tou? Ay m wè Dominiken ap kouri dèyè nou la, n ap kouri lage kò n atè, kouri vole tèt mi. M ta, kote m t ap gen kè pou m ap kouri dèyè nou? Mwen menm, e bèt nou ye? M annik rale zam mwen la oubyen fizi m pa byen konnen, m ti kò, m vide yon malpwòpte atè. Ay kisa nap kouri al fè sendomeng konsa la e pa mason e pa tè nal plante e pa tè nal travay anben kote sa poun pa ka ret fè nan peyi n nan tou e nou k fè moun pa respekte nou aprè avan anyen o wi lè moun nan pran desizyon l li pase lòd li peyi moun nan pou li li pase lòd li m wè n soti tankou chen fou tankou chen anraje pou nap pale anpil kote blan ka ranse avèm mwen menm. Antouka m wè video ap vare tèren la e m paka fè video a twò long, rete veye m yo rele m Zay fòkè premye rockstar peyi a, n ap kontre nan pwochen video. Zay fòkè!